Kòman w ye? M anfòm wi bebe, ou menm? M tèlman gen zen pou m pa pran lepè la pitit mwen. Lajan sèlman l ap di bezwen. Lepè sa gen pwa. Ak lepè sa tout pwoblèm mwen san lè fini. Kite m jwenn yon lepè. Talè bebe, se la l ap devan. Ah, ou toujou ap bagay. Oh shit! M ta renmen w di m kisa w vle m fè. Antouka, Nike, m ap reflechi pou ou. M pa t ba w tout tan sa pou w te reflechi. Non, sa se ou menm, men se pa mwen menm. Sa w konprann? Mwen m pa ba w tout tan sa. Paske mwen m di w, ou wè nan moman m pasyone, m vle genyen w. E le fèt pa dabò lòt ka pran m. M jis renmen w, m vle avè w. Pa panse m pral avè w pou on jounen, on nwit non. Pou lavi. Lè ou di ende pap pa dòk yon moun ka pran l, lè moman de pasyans. Tout pasyans sa a m genyen. Nou gen 7 mwa lekòl la wi. Ki pasyans? Nou gen 7 mwa lekòl la. Sa yon semèn m gen la depi m pale avè w wi. 7 mwa pa anyen. Bianjin, so. Bonswa Roubens. Sa va? Kòman w ye? Sa va pa twò. Yon bagay m te gen pou m di w men m pa t janm imajine si sa m pral di w la. Si m t ap janm oze di w li. Men ou konnen w se youn nan moun m ap chèche a. Ou konnen m mande pou ou nan zòn nan anpil, m aprann ke ou se yon vakabon men sa pa vrèman enpòtan. Mwen pa la pou m jistifye m ba ou, jis pou m pwouve w ke mwen pa yon vakabon. Men ou konnen m pa yon moun ki renmen pèdi tan. Malgre tout repouse ke ou repouse m, mwen toujou still renmen w, mwen toujou ap fè chyen nan pye w. Men si m se yon moun, si m kwè si m te yon vakabon, e menm kòman m te yon moun ki te renmen pèdi tan, franchman m pa t ap kontinye pale avè w. Men, m te jis vle pran tan m pou m reflechi byen a sa m pral fè a, pou pi devan pou m pa regrèt, paske souvan yo brize kè m. Alo? Walny, eskize m. N a gentan pale, ok? Wi, ok. Men m ap tann apèl ou, Roubens. Sa bon. Dakò. Men Angeline. Mickey, avan ke menm mwen renmen avè w, mwen ta renmen w aprann konnen plis de mwen menm. Ok? Men Angeline, mwen renmen w Angeline. Bye bye Mickey. Ou vle m fè w gwo bri pou Angeline? Je t'aime Angeline! Bye. Oh, madanm, antre non bebe. Bonswa sè m, kòman w ye pitit mwen? M byen wi bebe, e ou menm? Se pa mwen, m wè w pa janm vin lekòl, ou tande bay menm 2 konje lekòl la, ou pa janm vini, sa k pase w? Ah, ou konnen m la. Ou la kon sa w di la, kòman w fè pran lari a? Oh, m konn jan m pitit an. Tou dènyèman m ap mache ansanm avè l. Kounye a m met yon sandal nan pye m, sandal la detache. Pandan sandal la, m bese konsa. M ap tache sandal la, leve m leve tèt mwen, sa w konnen, on mesye rale yon zam sou ti dam nan. Kisa? Wi. Kisa w fè nan ka sa madanm? M tèlman sezi, nou toulède sezi nou kouri. Men m pa konn ki pwoblèm ki Bon se mwen menm ak sa te rive mwen m pa konn sa m t ap fè. Kilè m t ap tounen? Epi gon zanmi m wi sa rive m pa konnen Kensia yon ti dam ki rele Kensia li m pale avè l. Men lè m wè mesye a bay la m tèlman sezi paske Kensia li sa li tèlman poze m pa panse se yon moun ki ta nan kont avèk yon moun. Kisa? Men jan m wè mesye sa m vin pè pran lari tou paske li te wè m ak Kensia li. So li ka ban m li ka pran m nan plas Kensia li an tou. M tèlman pè non. Si e jan w di m nan, fò w pran anpil prekosyon wi. Oh m ap pran prekosyon. Wè m chita la e sa k fè w jwenn mwen la? Konnen w konn brase m nan wè l brase lari a machè. Ou pa janm kite bagay sa bay brase lari a. Wè sa k rive zanmi w nan, bagay ka rive w wi. Oh. Ki bagay brase lari a? Bon e la m santi m alèz wi. E la m santi m alèz. Imajine w, manman ban m tout sa m gen bezwen vrèman vre. Epi kisa w ap chèche? Sa m ap chèche. Gon bagay manman pa janm ka ban mwen men. Gon bagay manman pa ka ban mwen. E moun e deyò w ap jwenn li sa w pa ka ban mwen? Wi, deyò a m ap jwenn li. Epi, se ou di m madanm, m tande w. Apre sa tèt la bèl wi. Mwen met ti bèt gròs sa wi. Ebyen, e la m ap di w lan, gon bagay m ap jere deyò a. Ou wè. Manman ki mwen tande. Ou konnen m pa ka nan ba w manti. E tankou ou menm kilè pou m ye. Hein? Pa rive, non. Pa rive nan ta. Bon, tout avè w. ye? Menm ke m ta eseye, m pa kwè m ap. Bon, tout aprè w ap kritike moun sa lè pou bezwen tankou. Non, ban m di w, nan sans m di, pou m ta tankou w la. Paske de tanzantan ou pran yon look, e nan sans sa, men apre sa, jan de vi w ap mennen an, m pa renmen l. Non, men an reyalite, jan de vi m ap mennen an, sèt ou ka pa renmen l. Men la fè cho. Men m pa konseye w. Klimatizè la, ou pa pase l? Non, li gen pwoblèm. M pa konseye w fèmen je w avè m. Paske chak moun gon fason yo fè yon bagay. E pandan ke m ap fè l nan ka pote pwoblèm lakay mwen, ou menm tou, si w al fè menm jan avè m, ou ka wè yon pitit ou pran, so ou pa konn kijan bagay yo mache frè pa m. Bon, e sa k fè m panse avèk sa w di an, paske si m pa t konn sa sa w te di an, m panse lè konsa, m t ap lage nan lari an. Non, si pa gen teknik lari an, ou pa ka fè lari, tande byen. Fò gen teknik lari an. E fò gen prensip lari an pou fè lari an. Genlè se yon fòmasyon pou ta fè pou mwen. Ya, genlè e sa m ap fè pou ou. M pa bezwen l. Ou pa bezwen l. Bon, mande mwen ou pa bezwen l. M pa bezwen. Fò w ta fè yon fòmasyon pou mwen pou m ta pran lari. E dayè, a Geraldo mwen renmen an la. M pa menm kwè si tout sa w bezwen li ba ou l vre. Ou fini ak menaj ou t ap fè a? M gentan fin fè tout sa m t ap fè yo. E manje a? Li pare deja. Ou poko manje? Non, m te jis goute men m pa manje kanmenm. Sa k fè sa? Ou gen pwoblèm? Non, mwen jis pral sòti. Bon, kote ou prale? M gen randevou a Mike, kèlke elèv nan lekòl la tou. Se pou sa m rele w la, pou m di w al prepare w, al met yon bèl ti wòb sou ou, pou n al fè yon ti flannen deyò a. Ou gentan pral soti? Bon, m regrèt m te gentan pran randevou a deja, yo konnen m vle. Pa gen pwoblèm. Ale. Non, pou sa m vle ale. Bon, m p ap pran anpil reta non, a vrè di. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. W ap pran manje, ou konn ki bò l ye sou tab la. Ok, ok, ok. Dakò. Dakò. Lè m vini. Ok. Dakò. Bon, pou ki rezon ou oblije antre nan konvèzasyon de Geraldo? A vrè di, Geraldo m renmen Geraldo pou konpòteman l, li diferan, ou wè sa. M wè sa vre, paske nan klas la li menm m wè k pi mòlò la. E lè m byen gade w, m byen gade l, genlè w pot pantalon li menm li pot jip la. Paske yon bagay m pa ka konprann vre. Ou seryez? Kòman l pote, m pot pantalon, l pot jip la? Paske l twò mòlòlò kòm gason. Kòm se ou menm k ap dirije l. Se konnen ou pa konnen. Wè Geraldo sa w ap gade la? Piti l piti la piti. Anndan li se yon lòt moun, deyò li se yon lòt moun. Se vre? Of course. Ou fè djòlè pou li m pa nan menm. Ebyen, ou ka di sa w vle madanm. De tout fason mwen men nèg mwen. E Geraldo gon jan l ye pitit. Ou pa konnen. Pou m di kòman. Lepè nan lari yo frè. M wè avè w m pa gen pwoblèm. Wè m bezwen sa jodi a yo ban mwen. M bezwen l demen yo ban mwen. Nou pa nan plenyen. Geraldo se yon pitit a manman l ye. Sa e tout bagay ou bezwen Geraldo p ap ka ba ou l. Mwen si m bezwen bagay la m annik rele. Yo ban mwen. M pa avèk Geraldo pou l ban mwen sèlman. M avèk Geraldo paske m wè Geraldo gen yon konesans ki vrèman elaji. E si m ret avèk Geraldo, demen m ap yon lòt moun. W ap yon lòt moun ki jan? E avè l, li fè m santi m se fanm. Ou pa yon lòt moun vre, ou ka pa janm fè pwogrè, paske nèg la pa gen lajan. Non. Kòman m p ap fè pwogrè a? Bon, yon moun ki gen yon konesans ki elaji, kèlkeswa kote l pase, ou panse li De mèg pa fri tande frè pa m. Bon. Ou pa janm tande kote yo di w de mèg fri. De mèg pa fri, ok? E sa k fè ale pè sèlman pran pa? Paske w konnen de mèg pa fri. Yes, man! Yes! Ebyen kite m avè Paske w wè lanmou an, lanmou pa, lè w grangou ou p ap ka manje lanmou an. Ki manje w pral manje l? Imajine w avèk yon moun, ou grangou w ap bay li, olye pou l ta di cheri men kòb pou achte bay mwen, li ede w bay li a, tou tankou e koral n ap fè. Kisa k pral genyen? Bon madanm m pa nan tout lojik sa tande pitit. Bay deyò de tèt tande. Depi lakay ou m te wè kòman w ye, m p ap rete non m ale wi. Wi, m ap pale w verite, w ap di w p ap rete. Men mwen wi. Bon, ou pa di mwen bonswa ou pa di mwen pa pou di M pa konn sa w ap di m nan la non. Se sa k fè depi lòtrejou, ou pa janm voye kòb pou mwen. Non sèlman ou pa voye kòb pou mwen, ou pa janm rele m sou telefòn. Oh, bon lè w ap soti lekòl e nan baz ou ye w nan kòkòday menm lè m wè Sa w ap di m nan la pa enterese m non. Antoulèka kote w m vin la? Lakay mwen se. Fè rapid m prese. Ba ou li. Li madanm. Mèsi. Si m pa kite fanm sa l ap fè m bèg wi mesye. Wè ban m di w, wè mwen m Se santiman m ki mennen m. Di w ki jan m ye deyò a. E se kè m ki gide m. Cheri, ou ban mwen a men dwat, m ap ba ou a men goch. Se ban m m ap ba w 50 50 frè pa m. M pa nan bagay kòmsi w ap vin di m, oh cheri m vle si m vle sa epi mwen m pa ka lè m pran bil li pa ka egzèse m. M pa nan bagay sa. Paske yo bagay nan lari yo fò bay. Epi w ap mache bay, menm jan mizik la di, ban m bil m ap peye a. Ya, m ap ba yo bil m ap peye. Epi m pa rete non. Pa mwen, lè y ap ban m bil sou ti sa Bondye ban mwen yo byen ban m bil la menm. Mwen m pa ka pa ba yo bil. Nan pitit la fò pale. Yon lòt fwa. Men panse a sa m di w yo machè. Ale la. Bon sa, bon sa vin la. Sa k pase, sa k pase? Nou pale rapid monchè, pou bagay m ap jere la. Yo, bòs la, ou chanje enfòmasyon m te mande w de ti dam nan? Ah, m kwaze avè l avan yè, ah, m tou rale manch mwen sou li. Yo konn sa fè m pa bon sou li? Ti dam li t avè l la, se yon ti chòdi m renmen, men si m pa t gen kagoul, li t ap tou pran mwen bòs la. Volume, moun alèz ou ye menm. Yo ba w misyon pou fè kòb kounye a kite ti dam ou renmen ou pa regle misyon moun yo. A monchè konnen ou moun alèz ou ye tande frè m. Sa w fè kòb moun yo kounye a. Ah bòs antouka m. Wè m ap jere frè m. Yo men volume kot bagay la m baw jere mwen apa anyen pa mache. Misyon enposib. Kòman misyon enposib la? Gon bagay lajan pa ka fè. Ou poko gen kòb. M ap double w volume. Ebyen, fè sa w fè a. Fin ranpli misyon an konn kote w ap jwenn mwen. Oh! Ley! Oh! Ah, ou pa dakò avè m vre? Hey! Mezanmi! Bonsoir. Bonsoir. Ok. Oh! Ou fè m sezi. Sezi pou ki sa? Men m bonswa Chili. Ki de Chili w ap pale m la cheri? Ou genlè pa wè Ayiti se peyi m li ye. Bezwen m al pase mizè lòt bò e pa vre? E pa mizè, w al travay, w al chache lavi men. E moun ki ale yo pa moun? Oh! Sa ka rive? Oh! Ah, bon sa, apre sa menm, ki aktivite ou fè plis menm? Ki jan de aktivite? Woy, sa vle di fòk ou konn tout bagay sa yo tou? Fò m konnen paske m pa wè lontan. M mande Betty pou ou, Betty di m pa konnen. Betty? Hey! Prefere w pa t mande Betty. Sa k pase, ou pa zanmi l ankò? Mwen menm, dat m pa zanmi ansanm avèk jan de moun konsa. Ah, ok. Antouka moun. Ooh, Ley, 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 ou te manke m anpil wi Ley. Se Ley, Ley, Ley. Men Ley kounya wi. Non, mwen, non, Ley, anpil pwogrè. Wi, klere. So sak gen la menm? Ah nèg poze. Mwen nèg fre, nèg fè bèl, bèl ti gason sèlman. Ah ou konnen, lajan k ap fèt. Mwen sak fè m wè nèg ap jè, menm chòv la ale. Ah m pran vakans 3 mwa, m poze m. Sa ye papa. Ah ou konnen. Mwen renmen sa nèt paske fò w rele sou kò a. Ah ou konnen, se pa chak jou m ap pede bay kòb monchè, fò m pran ti vakans mwen tou. Kèt! Gwo chanjman k fèt wi menn. Oh gwo chanjman. Yo, felisitasyon baz. An pasan menm, ou sonje istwa mwen menm avè Kayou a? E pa fanm ki te fè w manke fou an la. Ah m pa ba w manti. E Mike ki vin pran mwen. Mwen se mirak de Dye ki fè w ap viv. Ok, sa son. Mwen panse w mouri deja. Non, sa son mirak. Ou t ap bwè, w ap fè kat monchè, w ap vye fanm. Ah non, sa son mirak men. Ou konnen m te vin geri frè. Se ke m te vin geri paske m te nan lespri pa m m te toujou panse m pa t ap janm renmen ankò. M te pwononse pawòl sa tou, m te di m pa t ap janm renmen ankò. Men alavi m te vin jwenn yon moun, m p ap ba w manti. Bon Lé, kòman manmi an ye menm? Pa di manmi an tou ret dèyè a non. Li tou rete cheri, li tou rete. Ou panse l t ap vini isit? On peyi ensekirite ou panse l t ap vini? Di m byen non. Ah, m konn sa. Bon Lé, sa vle di Lé, ou kite m pou ti patnè sa vre? Bon, w ap di sa, e ou menm ki kite m pou zo rat ou a, ou kite m pou zo rat ou a, zo rat ou te genyen an. Pa vre menn, kite sa. Ou toujou konnen, ou te gen toujou gen ti san sa nan tèt ou. Gason, gason se konsa nou ye. W ap di konsa m te gen san, ki san l te ye la? Al nan telefòn moun san w pa voye w. Oh, imajine w m renmen ansanm avè w, m gen dwa pou m al nan telefòn ou. Nòmalman, oh, pa fè m bagay konsa, oh. Ti pwoblèm sa m te gen. Ebyen ti pwoblèm sa, ou wè. Kòm nou wè konnya bagay nap jere sa men fò sonje sa nan ou wi. Wè e si menm te nan telefòn ou. Sak pou diw m pa gen yon moun kap jere m epi tou wap di konsa kisa wap vin jere a dim byen non. Ale ou pa timoun piti ou gentan konprann. Cheri m pa timoun piti ou pa timoun piti tou. Wap voye tann de gran sèm li. Konbyen tan? 3 zan de gran sèm ou li. Ki 3 zan wap di la? Se 4 an nou te gen ansanm wi. Tèlman sa pa nan may ou, wap wap pale. Oh e vre, 4 an. Ou konnen tou m wè w tou. Tèt la yon ti jan bagay, bon m fèk kwaze avè w la menm. Gad Pouchi. Talè m pa konprann ou. Kisa? Talè, kot fanm ou te kite m nan pou li a? Ki fanm sa? Kiyès? Kiyès? Ou pa konn kiyès? Raple m. Bon, men mwen menm m pa sonje non l. E pa mwen menm ki pral fè w raple l? Poukisa la? Bagay sa m di w pa nan telefòn moun, ou ka wè kèk tripotay nan telefòn mwen ta ale. Bon, mwen menm m te wè a de zye m. De zye m, oke? W ap vin di konsa o m te. Oh, pa fè m bagay konsa non. Ale non, se pa sa n ap diskite la, ale. Ou te manke m pa twò. Nou te gen 4 an ansanm, wi, m manke aji 3 an. Nou te gen 4 an ansanm, kòm m wè w la, nou vle fè twòp tout bagay. Kòmsi mwen pral di w raple mwen, m toujou renmen w tou. Ou toujou renmen m? Kounye a, kijan renmen fèt pou ou kounye a la? Kòman sa? Pale byen. Ey, pa, nan may koze m ap vin koze avè w la non. Woy cheri, ou pa t ap reyisi cheri. Kòman sa? Ou t ap echwe cheri. Sa di m te kite avè w tou? Rete! Talè, sa w ap di la? Sa di m te kite avè w? Talè, vire pou m wè w. Tounen pou m wè w. Sa w ap di m la? An, on ti fanm ki gen on ti je lalin. On ti pitit konsa. Oh, avè li vin mande la pou ou, bro. Serye, men. M ta pral reponn ou. Sa l ta pral di Monchè, m tèlman pale byen de ou, bro. Si wè fanm sa pa reponn ou, konnen m pa twò move. A ben lanmou men. Ah, monchè. Bon, e ou menm fanm nan di mwen renmen, monchè. Yo, e pa de chache m ap chache non. Ah, monchè, depi w di m w ap chache m, pito w tounen fou menm jan ou te manke. Non, monchè, non, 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 pa gen bagay konsa. Men, pandansetan m ap di w sa, men m te toujou. Bay mwen fanm sa bèl. Bèl timoun. Se, mwen renmen manzè anpil, anpil, anpil. Ou renmen l anpil. Anpil, anpil. Woy cheri, wè m tèlman gen bagay enpòtan pou m al regle, m pa ka nan tout pale anpil sa wi cheri. M p ap ka rete, m ale. Ban m di w, Le, Le, nimewo telefòn nan. Menm nimewo a cheri. Menm lan? Fò m jwenn ou wi. Ah wi, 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 wi. Byen ok. Men. Angeline, kòman w ye? Mwen trè byen, ou pa mande ou menm? Konnen, nou la, n ap bouje. So, mwen rele w la pou yon bagay ki trè enpòtan. Sa l ye konsa? Pase maten nou te ansanm. M panse w te ka di sa nan lekòl la. Non, maten an m pa t ka di w sa paske m te gen yon bagay m ta pral regle, m te trè prese. E sa m ap di w lan tou, m pa t ap ka di w li nan lekòl la. Ou konn Mikey? A wi, m te wè w t ap pale avè l anba. Mikey se menm ou menm ansanm avè l ki konn ale nan bay vagabondaj nou ansanm? Sa k genyen menm? M byen kontan w konn sa. Ou konnen Mikey se bon zanmi m. M toujou ap regle tout ti bagay ki gen rapò avèk vagabondaj. Ou konprann? Chi. Se yon bèl timoun, pa vre? Kòman yo di m sa? Kòman yo di w sa? Ou pa kwè nan tèt ou? Bon, sèl pa konn vante tèt li di w sa, se sa yo toujou di m. Mwen rete kwè sa. Tèt chaje. Mwen espere pou w pa al fè yon chwa ki p ap bon pou ou. Kòman eksplike sa w di a? Ou konn Mikey? Mikey. Mikey se yon nèg ki chaje fanm wi.